Mezanmi bonjou, bonswa, mezanmi zen enfo lakay ou mezanmi. Sa fè lontan nou pa tande zen enfo. Anben zen enfo tap chache konnen mezanmi enfòmasyon pou li pote pou nou. Ebyen jodi a zen enfo debake avèk yon videyo pou nou mezanmi ki se yon enfòmasyon ki fèk tonbe jodi a la mezanmi kote gen yon krim ki fèk fèt nan peyi Ayiti. Mezanmi chak jou se move nouvèl sèlman pou peyi Ayiti. Pa janm gen yon bon nouvèl pou peyi a mezanmi. Ebyen nan kisa Ayiti tonbe la mezanmi paske chak jou son move nouvèl sèlman wap tande kap pase nan peyi Dayiti. Ebyen jodi a la nou pral antre nan videyo a. Videyo jodi a se yon manman avèk yon bòpè mezanmi ki bat pitit li, pwòp pitit li, ebyen si tèlman li bat pitit la avèk tout bòpè a, ebyen ya rive touye demwazèl la. Demwazèl la pèdi lavi l anba kout baton, kalòt, kout pwen, kout pye, ebyen demwazèl la arive jwenn lanmò l. Atò mezanmi eske peyi sa pa fini, di mwen sa nou panse mezanmi atò pou pwòp pitit ou pou mete ansanm avèk bòpè w ki se mari w pou arive tiye l tèlman ou maltrete l. Ebyen zanmi m abòne. Nou Kafou Ayopò. Sa se jenn demwazèl la ke papa a bat jiskaske li tiye l. Men yo poko ba nou aksè pou mwen pale avèk papa a. Anpil moun gentan reyini, anpil moun reyini devan komisarya y ap mande pou yo bay papa pou yo fè sa yo vle ansanm avè l. Men yo pa dakò. Yo pa dakò. Yo pa dakò, yo pa dakò pou le moman. E mesye sa ou gen avèk lapolis yo depi. Mesye! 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 Mesye, sa ou gen avèk lapolis la paske mwen wè nen ou ap fè san. Ah ok, kisa wap mande yo kounya? Ah ok, nou an dirèk depi Kafou Ayopò. Timoun nan, li 2 pye long, li 2 pye long, li 2 pye long. Yo poko ka ba nou aksè pou nou pale a papa, nou pa wè manman timoun nan. Men li 2 pye long atè a, li 2 pye long. Nou pa konn kisa l fè papa ki koz yo tiye l, men manman, men manman avèk papa, men manman avèk papa. Men manman ak papa. E, e madam sa ki koz yo arete w la pou le moman? Madam, li pa vle, jounalis mi, madam, madam sa ki koz yo arete w? Madam, madam, yo ale avè yo, yo ale avèk ni manman, ni, yo ale avè yo, pèp la ap rele anmwey. Yo al ansanm avè yo. Men timoun nan gentan atè a. Yo an dirèk depi Kafou Ayopò. Timoun nan atè a. Anbilans poko vin pran li. Anbilans poko vin pran li. Nou an dirèk. Anpil moun, anpil moun gentan Kafou Ayopò pou le moman. Anpil moun, anpil moun. Tout anba viadik la gen moun, yo kanpe, y ap viv moman sa, yon moman ki si tris. Fòk gen pèn de mò! Fòk gen pèn de mò nan peyi a! Twòp enjistis fèt nan peyi a! Nou pa konn sa ki koz yo tiye timoun nan. Bat bòpè a bat li, bòpè a bat li konsa manman bat li, li bat li, bòpè a bat li touye l, bòpè a bat li touye l. Li ba li 2 fwa. Men nou pa konn ki kote l t ap viv. Kòman timoun nan rele nou pa konn non silvouplè. Kisa nou ap mande nan moman an la? Nou konn ki laj li? 17 an. Non monchè, m pap kapab, m pap kapab. Malerezman, mwen pa gentan jwenn yon mo nan men paran, yo gentan al DCPJ avè l. Yo gentan al DCPJ avè l, men timoun nan, li rele Christela, li gen 17 an, li abite Dèlma 30. Yon bòpè bat li jiskaske li mouri. Yo, pèp la ap mande ba yo kò a. Yo kouvri li, lapolis kouvri li avèk yon sachè. Pou le moman, n ap tann anbilans. Pou le moman, n ap tann anbilans. Yo kouvri li avèk yon sachè. Paske li te gen mouch k ap swiv li. Yo kouvri li. E yon timoun de 17 an, papa li tiye li. Depi pafwa ankò, tout moun yo reyini, yo ap mande jistis pou Christela, ki aje de 17 an, yon bòpè bat li jiskaske li tiye l. Men nou poko ka jwenn yon lòt manm nan fanmi an, paske yo gentan ale avèk bòpè a avèk manman an DCPJ, paske pèp la te gentan anvayi komisarya a, yo t ap mande paran timoun nan. Timoun nan, li atè a, yo kouvri l ak yon sachè. Nou ap tann anbilans. Charlie! Charlie! Yo arete yo, genlè se ta sanble. Nou an dirèk depi Kafou Ayopò. N ap swiv kòman moman ap dewoule paske anbilans poko vin chache timoun nan, men yo gentan avèk paran DCPJ. Pèp la ap manifeste, yo kouri, yo ap kouri, pa konnen sa y ap mande, pèp la kouri, on dirait que. Sa nou ye pou li? Nou pa vle yo jete, nou pa la anbò nou. Kisa, kisa w ye pou li? Zanmi nou ye, vwazen nou ye, vwazinaj. Ok. Yo ap mande kò a. Vwazin yo ap mande kò a. Travay pou medsen. Pou medsen. E yon manman avèk yon bòpè ki bat li jiskaske li tiye l. Malerezman m pa t gentan jwenn pawòl, yo pa t dakò m antre anndan pou m te pran pawòl nan men paran. Y al DCPJ avè l, men pa konn sa timoun nan fè jiskaprezan. Wi, yo gentan al. Men m pa ka jwenn. M poko ka jwenn. M bezwen enfòmasyon, kisa l fè ki fè. Men nou pa konn, nou pa konn kisa ki koz yo bat li konsa. Bon pou l pa pale a ti gason, e pou sa yo bat li, e pou sa yo bat li vire tounen pou l pa pale a ti gason, e pou sa manman l a papa l tiye l, e bòpè a, bòpè a manman tiye l, yo peze bouch li epi y ap ba l baton yo kraze anndan l. Èske pa t gen moun nan lye a lè yo t ap bat li a? Bon se nan 9 è di swa, tout moun, tout lapli ap tonbe, tout moun kouche. Sa vle di se yon ti pitit ki nan kay la, yon lòt ti sè ki pete yon rèl ki fè moun konnen tifi a pran baton. Plizyè fwa l ap bat li a, vwazinay al pran l, li fè li joure avèk vwazinay. Li joure avèk vwazinay, vwazinay pa gen dwa pou vin pran pitit li. Kounye a la, lè yo wè sa, yo lage kòd ba li a tout pitit li. Kounye a la, yè swa byen ta, y ap pete fyèl pitit la anndan l. Bouche yo bouche bouch li pou l pa fè bri. A pitit la y ap bat li l fè bri, vwazinay al pran l. Kounye a la, yo itilize yon lòt. dcpj, yo fèmen bouch yo, peze bouch li. Manman peze bouch epi bòpè m al vide baton. Men kounya kisa n ap mande la paske kò atè nou pa. Ebyen jistis n ap mande, jistis n ap mande pou ti pitit la, pou ti pitit la. Plizyè fwa papa l vin pran l, li pa bay papa l. Li pa bay. Jistis n ap mande pou li. Ok mèsi. Nou an dirèk depi kafou ayopò. Madam, madam, Joël. Yon bakòp ki se 1 tirè 00083 ki manke rantre sou nou pandan n ap chache enfòmasyon de paran timoun nan. E Oh! Mesye yo sa sou moun n ap antre? Mezanmi! Se fò se travay m ap travay. M pa nan kout apèl. Non li wè m lap kanpe. Non li wè map kanpe li gen dwa pou l klaksone li pa gen dwa antre sou mwen konsa. Fò fò gade mwen. Pwofesyonèl. Pa fè li konkou se jounalis pou li fè kap fè wi. Ann fè pwofesyonèl. Jiska prezan m pa janm militè. Regardez, m pa jounalis militè. Woy madam. Non, kwa misye di sa? Kisa map diw la? Machin ap vin la, lavi li tèlman koute lajan, lavi wi, li pa menm gen pri, li pa menm gen pri. Retire kòw, fè travay ou. E m pa byen avèw non. Paske m di bon m pale a paran, ou pa ban m pale a paran. Li pa ka fè sa. Pandan w antre moun ap eksite, li gen lè pou l fè. Ou wè kounye a la, moun nan pa la pa gen pa gen bri, ou ka fè kenn konsa lè pou l fè. Ok, dakò. Alò, m di w avan, m di w wi, m di w men gen moun. Ya, m konn gen moun wi. E y ale. N ap swiv jiskaske yo vin pran l, yo poko vin pran l. Men gentan plen moun nan lari a. Plen moun nan lari a. E plen moun nan lari a. Y ap mande jistis. Y ap mande jistis. Kò a toujou atè a jiskaprezan. Kò a toujou atè a. Yon timoun 17 an, paran l bat li jiskaske yo tiye l, kò a, yo kouvri li avèk yon sachè. Yo kouvri l a yon sachè. N ap tann anbilans. Nou poko wè anbilans. Kafou a chaje moun, gen plizyè dizèn moun ki gentan reyini, yo t ap mande kò e paran an pou yo te. Moun yo, yo di yo bon dimanch. M prale anlè a, m al pale ansanm avè yo. Èske ou ka gen kontak ou moun Imaj paran an? Ok. Men yo te dwe rele anmwey. Fè entèvansyon. Ou pa ka pa fè entèvansyon. Ou live, ou ap si yon bagay. Epi kounye a w vin bay. Jan polisye a te la. Sa m di a se sa m te di sa tout te sipoze pran pòz paske kòm si tirè nou te la. Mèsi avèk tout moun ki te ap gade live la. M ta swete nou kòmante, pataje l pou plis enfòmasyon. Dakò? Sa n ap mande. Si w wè bouyant vin nan bouda Christela. Kounye a, moun la di, kòman w fè konnen? Li di, oh, Christela e pou mwen, e chak. Bon, se nan zòn nou abite? Non. De twa timoun ki t ap esplike sa. Ah, ok. Men moun nan zòn yo pa bon konsa. Ah, moun nan zòn yo pa bon. Ou fè menm bòkè a, bòkè a pèdi. Non, pa mwen. Non, pou le moman nou Kafou Ayopò, se yon bòpè ki vyole pitit li, ki vyole tifi a, apre yo bat li akoz l ap pale a ti gason manman an, daprè enfòmasyon mwen jwenn nan men kèlke moun, e jiska yo, depi a 9 è di swa y ap bat li, pou jis kounye a li arive mouri. Kò a devan komisarya Kafou Ayopò a, anbilans poko vin pran l. Men pèp la rete mobilize, y ap mande paran, men yo ale komisarya Dèlma 33 avèk paran yo. Paske pèp la te vle antre al pran l. Yon timoun aje de 17 an. Yon timoun 17 an ke bòpè l touye l avèk manman l akoz ke l ap pale avèk ti gason. Daprè enfòmasyon mwen rekeyi, se bòpè a ki ta rive vyole l. Nou sou lè lye. Nou pa bliye abòne avèk chanèl YouTube nou ki se Radio Vérité Inter. Pataje, kòmante l. Se sèl sa n ap mande nou. E Silteplè medam, nou ka fè m wè yon ti sèl, silteplè. Kò a atè a. Kò a atè a. Yon timoun 17 an. Men kò a, kò a atè a. Yo ale avèk paran. Kò a atè a. Mwen te kontan avèk nou maten an, bon, nou toujou ret branche pou nou jwenn plis fòmasyon. Orevwa.